Pòtoprens deside yo menm pou yo bese lèbra e bay kidnapè yo legen, ebyen, moun nan vil pwovens yo, yo menm, yo deside, yo sèmante 7 fwa 77 fwa, kesyon pou yo kite bandi, zagoloray, sendenden antre nan vil pwovens yo pou yo fè sa yo vle an, pa gen bagay konsa, yo p ap bese lèbra, yo p ap lave men yo pou yo siye l, ebyen y ap kontinye batay an. Popilasyon an nan vil Okay, medam mesye fè yon gwo kou, yo arive fouke yon gwo koure ki kidnape 2 timoun lekòl. Yo maspinen l, yo kraze figi l, yo wonfle l, byen wonfle, men yo pa tiye l non. Yo pa tiye l aprè yo rele lapolis pou vin mete men sou misye. Kidnapè a t ap reponn kèlke kesyon lapolis t ap poze l, se jan l reponn kesyon yo ki parèt plis enteresan nan dosye sa a. Wa ou pral viv videyo a, rete la, m pral fè w viv kòman sa te ye. Bonjou bonswa kòman nou ye? Mèsi deja a ou menm ki deja depoze yon like anba videyo sa, ki abòne chanèl lan pou ankouraje travay lan e kap pataje videyo sa poul kapab rive pli lwen. Sanm pa pale twòp bon m al fè w viv kòman kidnapè a humm se kòmsi se jwe l tap jwe e aprè ou pral viv kòman lapolis li menm tap bay tout detay sou dosye sa. Anndan ki bò? Anndan ki bò? Anndan kote lapolis vin pran w la, kote w te fè la? Oh. Yon moun ki pran m, ki mennen m anndan. Mennen w anndan? Yon gason ban m kès. Ok. Kòman w rele ankò? Banès Tayar. Banès Tayar. Ou soti ki bò? Lapòt, lè w rive Lapeyi, ou antre Lapeyi, ou gen Ano. Ok. Pou kiyès w ap travay? Papa m. Papa w, kisa papa w ye? Papa m li mèt inivè. Mèt inivè? Li pa gen non, kòman l rele? Dieu. Dieu? Il est au ciel. Il est au ciel? He is in the sky. Ok. E timoun sa yo k lanmò la? Kòman timoun nan fè lanmò? Alò, m reponn deja. Reponn li mwen ankò. Kòman timoun nan fè lanmò? Mwen di w, mwen yo sot yo al lekòl, m ba yo lib. Yo vin, yo al lekòl kay mè Lacharite. Dayè m ba yo 100 goud. M kwè m di sa deja. Sa m di nan sa yo di m tou. Ok. Men kòman yo fè sispèk ke ou kidnape yo? Sa yo di yo men nou k di l. Yo di w kidnape yo? Nou k di l. Nou ki kè ki di l? Nou menm ki di l. Ou pa wè tout moun ki te deyò a? E ou yo t ap tann wi pou yo t pran wi. Si se pa lapolis di Ah men ok. Tout est accompli, nou pran m, m son kidnapè, ebyen se fini. Nou pran ankò. Kote w te pral ak timoun nan la? Mwen di w, yo di m yo pral lekòl kay mè Lacharite. M di m ba yo rele. Sa m di w ankò la menm? Kote w te pral avè yo menm? Kòman sa? Ki bò kay mè Charite ye? Kay mè Lacharite ou t ap mennen yo? Direksyon depatmantal, la dcpj e dòt inite anndan lapolis la te reyini laprès dan le bi pou te transmèt yon enfòmasyon sou yon evènman ki pase maten an a 8 è 45 di kote de Charpentier, espesyalman zòn Mase. Enfòmasyon an se kisa l ye? Se 2 elèv lekòl, 2 demwazèl, ki lekòl Immaculée Conception des Cayes, ki ta pral lekòl, pandan ke papa yo ki abitye mennen yo lekòl motosiklèt li te an pàn, li te kite yo an kou de wout pou l t al fè leve pàn motosiklèt la. Pandansetan, gen yon endividi ki rele Tayar Banès, misye se moun zòn Loran, ki fèt le 3 novanm 1987, ki te fòse timoun yo monte machin nan. Li di yo l ap mennen yo lekòl. O kou de wout, li pase zòn Kasyèl e pou l rantre anndan mache Relè. E lè timoun yo rive nan zòn sa a, manman yo se machann li ye ki abitye vann nan zòn nan dèyè do mache a, timoun yo ap rele. E se misye li menm ki kenbe timoun yo, fè yo pa desann anndan mache a. E avan ke l te rive mache a, li te ofri timoun yo pou l ba yo chokola avèk pen. Men mwayennan, timoun yo pa t vle sa. Pa la swit, li vin ofri timoun yo yon biyè de 100 goud ke nou genyen avèk nou la a, ke l te ofri timoun yo pou anpeche yo pale. Enben, se konsa, moun nan zòn nan, ki anndan mache a sitou, ki wè timoun yo k ap rele anndan machin nan, yo te eseye mete machin nan o pyèj, pou evite misye ale lwen avèk machin nan. Ebyen se konsa, timoun yo ki t ap fòse desann machin nan, e moun yo vin aksepte fè timoun yo desann, epi misye menm ki te tante pran lafwit avèk machin sa ki se yon Mazda ane 2006, popilasyon an te bare machin nan pou anpeche misye pran lafwit. Se konsa yo te kenbe misye, yo te rele lapolis vin pran misye, e konsa ke les unités de la PNH te rantre nan zòn nan e pran misye pou yo kapab vin avèk li nan komisarya. Sepandan, pandan misye ap tante pou l kouri avèk machin nan, gen plizyè machann ki te viktim andan mache a. E nou gen plizyè non, anviwon 5 machann ki te viktim kote machin nan nan prese misye kraze afè machann yo. E youn nan viktim yo se manman demwazèl yo, ki se Betty Joseph ki pèdi machandiz li nan mache a. E an gwo se enfòmasyon sa a ke nou gen, ke nou kalifye de yon tantativ danlèvman ki fèt sou 2 ekolyè avèk kòmansman degzekisyon. Gen moun ki di se yon lòt ka ke l ye, men nou menm nou kalifye li de tantativ danlèvman sou 2 fiyèt elèv lekòl, kòm nou di, ki lekòl chez les Sœurs de Immaculée Conception des Cayes. 2 demwazèl sa yo, youn gen 9 an, ki se Castel Berland, e dezyèm nan se Alissa Castel, ki gen 10 an. Kòm nou di, misye rele Tayar Banès, misye gen 34 an. Misye te yon machin de mak Mazda, ke machin sa a li aktyèlman nan lakou komisarya a. Kounye a, kisa k ap fèt kounye a la? La SDPJ su dosye a, l ap mennen ankèt pou l konnen egzakteman de kwa il en est. Èske nou ka rele sa tou tantativ, piske w konnen 2 timoun yo te deja twouve yo anndan machin ebyen prezime a? Non, se li menm ki mete yo anndan machin nan, se pa timoun yo volontèman ki te aksepte monte anndan machin nan. Se sispè a ki mete yo anndan machin nan. La ou di tantativ. Pou nou ta rele tantativ, paske se pa tante li t ap, nou ta sipoze wè l ap tante pran timoun yo san ke timoun yo pa t gentan anndan machin nan. Poutan nou di se anndan machin nan li te gentan mete timoun yo, nou rele l tantativ kounye a, nou toujou rele l tantativ malgre sa. Alò, wi, nou rele l tantativ, se nou rele l tantativ, se paske l pa t gentan sekestre yo, mete yo nan lye pou ta mete yo a. Men sa fè tantativ de sekestrasyon avèk kòmansman degzekisyon. Wi, lefèt ke timoun yo anndan machin nan e yo te vle desann, li anpeche yo desann, sa jistifye kèlke pa yon malentansyon. Nan sans sa a, kisa nou menm laprès nou ka di popilasyon an li ye e kisa yo ka espere, popilasyon an ka espere de ka sa a pou evite le pire nan depatman Sid? Nou di l deja, se yon tantativ danlèvman ke li ye. Kounye a, sa pou n fè pou n evite l? Nou konnen lapolis gen dè dispozisyon ke l te pran sitou a yon seri de veyikil k ap sikile avèk vit tente e san plak. Sa vle di lapolis pral andisi desizyon sa a pou anpeche moun yo sikile avèk machin sa yo nan vil yo. Men fòk moun yo, yo menm, yo pran konsyans tou de kòman sitiyasyon ye pou evite sitiyasyon sa repwodui. Nou pa poze konsène a kesyon. La SDPJ ap mennen ankèt sou sa pou kapab detèmine egzakteman ki sa k pase. Men gen moun ki di misye gen pwoblèm mantal. Èske nou remake sa? Bon, si gen pwoblèm mantal, se pa nou menm ki pou idantifye sa. Petèt se yon medsen ki pral idantifye èske vrèman se yon moun ki malad. E popilasyon an ki kenbe l, pa vre? Wi, popilasyon an kenbe l epi yo rele lapolis vin pran l. Men kounye la, kote li twouve l pou moman sa la? Pou le moman, li nan komisarya dè Kay, an gadavi. Ok. Mèsi dèske w te prete n atansyon, ou te gade videyo sa dè l debi rive jiska lafen, pou mwen menm se te yon plèzi pou m te sèvi w. Mèsi dèske w fè chwa de nou menm pou n enfòme w, pa bliye rete konekte avèk chanèl la, envite yon lòt zanmi, yon lòt fanmi pou vin abòne chanèl la konsa ou kapab ankouraje nou pou n fè travay lan pi byen toujou. M ale, n ap kwaze nan yon lòt videyo.